Nòt sila a ki soti bò kote PADENA. Apre sa, pou n tou vini avèk lòt nòt toujou, toujou nan kad dosye ki sou kote pwofesè Williamson sibi zak agresyon anba men yon polisye. Yon selebrasyon sou fon dezakò, represyon ak gaspiyaj. Pati Demokrat Entegrasyon Ayisyèn, PADENA, fè yon analiz kritik sou dewoulman selebrasyon ofisyèl drapo a nan vil Kap Ayisyen, kote Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon ak gouvènman Didier Fils-Aimé chwazi mete plis divizyon nan mitan pèp la epi kontinye gaspiye resous trezò piblik la. Pandan drapo nasyonal la t ap flote pou make 222 lane egzistans li sou teren an, pou te nou te konstate yon lòt reyalite kote se represyon, vyolans ak mepri ki t ap degaje fas ak doulè popilasyon an. Yon egzanp klè se zak britalite plizyè ajan polis touristik fè sou pwofesè Williamson Saint-Fleur anndan katedral Okap la, jis paske li te leve vwa li kont enjistis anseyan lekòl piblik yo ap sibi anba men Leta ayisyen ki gen anviwon 5 mwa depi l pa peye yo. PADENA kondane ak tout fòs li zak sa epi lanse yon apèl bay Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la, IGPNH, pou idantifye ak pini ajan koupab yo selon lalwa. Malgre gouvènman dekese plis pase 400 milyon goud pou selebrasyon 18 me a, vil Okap ki t ap akeyi seremoni ofisyèl la pa rive benefisye menm yon minimòm netwayaj. Depans sa yo ki fèt sou do trezò piblik la pa t vize reponn ak okenn bezwen reyèl popilasyon an, men pito pou anrichi yon ti gwoup zanmi ak sipòtè pouvwa. Avan selebrasyon 18 me a, PADENA te deja lanse avètisman sou risk pou gouvènman kreye plis divizyon anndan peyi a lè l deside pou kont li delokalize fèt drapo a. Nan sans sa, PADENA ap raple gouvènman an peyi an pa bezwen plis divizyon, li bezwen inite ak aksyon ki chita sou diyite ak enterè pèp la. N ap kontinye defann dwa tout sitwayen epi denonse tout fòm gaspiyaj ak represyon ki kapab agrave kondisyon lavi popilasyon an. Aprè evalyasyon depi yon lane sou jesyon katastwofik pouvwa a, jodi a ankò, reyalite a montre KPT a totalman echwe nan misyon l lan. Se pou rezon sa yo, direktwa pati politik PADENA ap egzije demisyon gouvènman an ki pa kapab delivre machandiz lan, daprè PADENA. Pou PADENA, se Jean Daniel Charles, prezidan ki siyen l.